Bonswa, kòman nou ye tout zanmi m yo? Jodi a, mwen vini avèk bèl matant mwen cheri mwen ki vini pote yon pwodui pou nou, ki vin fè yon ti ouvri lespri nou sou yon pwodui, ok? So, videyo a ap nan chanèl mwen an, so n ap ka aprann plis de pwodui an, sitou pou les Haïtiens, whatever, like, whatever nationality you are right now, you can be a part of what she's gonna talk about. You know what I mean, guys? Because it's very interesting. She's gonna try to explain it very well so you guys can understand what she's gonna talk about. Even though she speak Creole, like, ou menm ki ayisyen, ou menm ki tout kote dans le monde ayisyen, ou ka fè pati de sa l bezwen fè an. So, m ap prezante nou sou chanèl lan, kòm n ap wè l nan lòt videyo, nou ke nou wè l, ke mwen fè challenge avè li. Se matant mwen, sè manman m. So, l ap vin prezante nou pwodui li an. And then nou menm tou nou kapab fè zanmi avè li. Depi nou kite yon comment oubyen whatever sa nou bezwen, l ap ban nou enfòmasyon kijan n ap fè pou nou kontakte li, pou nou ka fè part nan sa li bezwen di nou. So, li pral pale. Mèsi, mèsi Fenia, nyès mwen, e mwen di bonswa e bonjou a tout moun k ap gade nou nan moman sa a, k ap tande nou. Non mwen se Angeline, ke anpil moun konnen sou non Benita. Mwen vini jodi a pou mwen pale nou de Toto Life Change ou ankò TLC. TLC se yon òganizasyon ameriken ki fonde pa Jack Fan. Ebyen, TLC fonde an 1999. Jan mwen di li deja pa Jack Fan. Ebyen, se yon konpayi ki kapab ede nou fè biznis. Si w vle vini fè pwòp biznis, ou kapab vini yon manm de TLC. Ebyen, pou kapab vini e grandi nan konpayi sa a, kant ou anrejistre ou dimwens ou anwole, ou kapab vini gen yon pwòp website pa w. Avèk website sa w ap kapab order pwodui yo, anpil pwodui ke konpayi an vann, e w ap kapab fè pwomosyon pou konpayi an, sa ap ede w avanse, e w ap kapab vann pwodui nan plis, ou dimwens nan anviwon 150 peyi. W ap kapab vann pwodui sa yo. E lè ke ou vini fè ou manm nan konpayi an, avèk website ou genyen, ou kapab share li sou WhatsApp, bay nenpòt lòt moun, nenpòt kote moun ye, e y ap kapab order sou website ou an. E chak moun ki order, si pou jounen ou ta genyen 5 moun ki order sou menm website sa ke ou te voye bay la, ou gen 20 dola sou chak moun ki order. E sa k fè li vrèman bon, se yon pwòp biznis, sitou nan moman sa, anpil nan nou gen moun ki p ap travay, ou kapab pwofite de li. E si toutfwa ou ta vle anwole, ou kapab kontakte mwen, mwen kapab voye website ba ou pou kapab kòman pou anwole. E nou kapab ba ou plizyè mwayen, swa m kapab mete, pandan ke m ap pale avèk Fenia, m kapab mete website mwen an sou chanèl YouTube Fenia, nyès mwen an, e w ap kapab vini sou Pretty Mia, e w ap kapab vini yon manm nan Toto Life Change. Ebyen, nou wè ke gen plizyè pwodui ke mwen menm pèsonèlman, mwen itilize pwodui sa, ki se Yaso Tea. Ebyen, ti sa ke ou kapab, se yon detox ke li ye. Li la pou li clean ou, e osi moun, sitou moun ki bezwen pèdi pwa. Mwen pèsonèlman, mwen use li, mwen wè li vrèman efikas. E pandan ke w ap itilize Yaso Tea, ou kapab itilize, gen anpil moun ki itilize Nutraburst. Mwen menm, mwen itilize Nutraburst Plus lan. Li vrèman enpòtan paske se yon multivitamin ke li ye, li gen ladan li, li vrèman efikas. Epi avèk pwodui ke yo fè yo, se bagay natirèl. Ebyen, se sa k fè ke mwen konseye nou, nou kapab order li. Si nou ta bezwen pwodui sa a, nou mèt kontakte mwen, ou dimwens nou kapab mete website mwen an sou chanèl Nia, Pretty Nia, nou kapab order. E mwen genyen sa a tou, te sa a, nou kapab order li tou, se yon detox li ye. Gen plizyè bagay pwodui ke yo vann, ki vrèman nou kapab jwenn nan konpayi TLC. E sitou fò w ta vle vini manm tou, kapab mete yon website kote ke nou kapab anwole, si toutfwa nou kapab ta renmen anwole, ki vrèman k ap ede nou fè pwòp biznis pa nou e avanse, ou dimwens grandi avèk Toto Life Change. Se te Angeline, ke anpil moun rele Angie, ou ankò Benita, se lasous sa nou pote pou nou jodi a. So, nou wè matant mwen ap pale de pwodui an, pandan ke l ap pale de pwodui an, mwen menm ki di konsa, ou konnen fan mwen yo, so fò mwen pote kèk kesyon tou pou li reponn, epi nou menm pou nou ka konprann exactly de kisa l vle pale an. So, premye kesyon m pral poze li se, kisa k pi enpòtan pou yon moun ka vini manm TLC? Pou yon moun vini manm TLC, gen bagay ki, 3 bagay w ap bezwen. M kapab di 2 bagay. W ap bezwen, premyèman, genyen yon email address. Yon email address, ou kapab menm gen 2 email address menm. Epi w ap bezwen genyen yon kat ke w ap bezwen itilize paske lè pou vini, yon kat bankè. Se yon kat bankè ouzoumen, li mèt yon credit card, nenpòt kat kèlkeswa jan l ye an. Li mèt debit, credit card or debit card. Ok. Kounye a ou kapab itilize nenpòt kat sa a paske se avè l lè w ap anwole, paske pandan w ap anwole ou ap bezwen òdè yon pwodui e w ap bezwen non sèlman òdè yon pwodui pandan w ap pwodui pandan w ap anwole a, chak mwa pou pi piti w ap bezwen gen yon òdè yon pwodui. E sou chak pwodui ke w òdè yo, ou dimwens lè moun òdè yon pwodui ou gen 20 dola ladan li ke y ap retounen ba ou. E sa k fè ke se sa ke w ap bezwen pou kapab vini manm. Pou m byen fè nou konprann sa matant mwen di an, sa vle di nan menm pwodui sa ke ou òdè an chak mwa a, ou sou pwòp tèt ou ankò w ap fè 20 dola. E anplis, moun ke ki vin branche anba w, sa vle di, se yon branch li ye. Pa egzanp, jan matant mwen eksplike m, li fè m konprann ke yon branch li ye, kòmsi yon moun vin anba l, yon moun vin anba m, yon moun vin anba lòt, sa vle di se youn ak youn, youn ak youn, yon chèn. Se kòmsi yon chèn n ap mare, and then l ap grandi, l ap grandi, l ap grandi. Toutan ke w ap mete pyè, w ap mete bagay ladan l, l ap grandi, l ap grandi, l ap grandi. Menm jan yon pyebwa k ap pouse branch, sa vle di ke l ap grandi. E tout moun sa yo ki vini anba w la, toutan ke w ap ajoute moun anba w, l ap ajoute moun anba l, w ap toujou ka fè kòb sou moun sa yo k ap vini apre an. So, li te bezwen pale de pwodui an, m te jije ke l te vrèman enpòtan. M di ok, poukisa m pa t fè yon videyo? So, mwen fè videyo an avè li. Mwen poste videyo an pou li. M ap poste videyo an pou li. Si nou enterese pou nou ta vini yon manm TLC, jan ke l te fè nou konnen, sa se yon te. Te sa li ede w pèdi pwa. Non sèlman li ede w pèdi pwa, epi se te vèt li ye, se te li ye. So, li bon pou anndan w, li bon pou kèk maladi tou. But li ede w retire pwa, grès ki nan vant ou. Ok? Sa li ede w avèk grès yo. Si w santi ke ou gen twòp grès nan vant ou, oubyen w santi ke w ap gwosi, oubyen w santi ke gon pati nan kò w ou pa renmen l, ke l twò gwo, oubyen li pa bagay, so ou ka toujou pran te an, l ap ede w anpil, ok? So, li fè m fè konesans avè l, e mwen menm tou mwen fè konesans avè l, mwen renmen l, m pa gen pwoblèm avè l. So, yo ban mwen l, m pran l, mwen achte ban mwen, mwen menm mwen achte tou. So, wi, mwen yon manm, ok? So, like, m envite nou tou pou nou fè l tou. Sa a se yon bagay li ede w avèk fòs ou, li ede w kòmsi si w santi w fèb, oubyen ou santi w manke, jan m ap di l, ou manke fòs, ou santi ke ou gen anpil tankou ti difikilte, w ap leve, w ap tonbe, tankou jenou yo fèb, manm ou fèb, tankou like, kòmanse ap antre an aj tou. Sitou pou moun k ap antre an aj yo, li bon anpil, li ede w, li fè w kòmsi lè w ap mache, ou pa gen pwoblèm, kòmsi w ap toujou santi ke ou gen enèji w sou ou, ok? Nutra Best lan, li bon anpil, sa se plus lan. So, se sèl ti sa nou t ap fè nou fè konesans avè l. So, mwen swete ke nou enjoy ti videyo an e nou kontinye fè ede l fè travay lan mache. Paske li menm non sèlman li se yon manm e li vle nou menm tou pou nou jwi de avantaj ke l ap jwi an kounye a, ok? So, mwen swete ke nou konprann videyo an, nou konprann sa l di yo. Si nou gen yon kesyon, m ap mete email li epi m ap mete website li. Si nou vle, whatever sa nou vle fè, nou ka poze l kesyon, nou ka di sa nou vle, ok? Se te yon plezi pou nou te fè pati videyo sa avè w. Mwen kanpe la, li menm tou m panse tou li fini, li fin pale. Pa vre? Mèsi tout moun ki t ap.